Aprè Jenny Queen te fin anonse casting yo, paske medam yo kraze gwoup la nan men l, li bezwen moun kounya pou l mete, ebyen, pèp la pa t pran sa an byen ditou, yo fè konnen ke se kòb l ap vòlè pou l al Sendomeng. Ou serye? Si nou pè zen, rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, pral gen zen, pral. Bonswa, bonswa tout moun, sa k ap fèt? Se Doudoune Black Haitian, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladann, m ap jis pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki abòne ak chanèl mwen an pandan tout semèn nan. Ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? M ap envite w kounye a klike sou bouton wouj la abòne, klike sou bouton notifikasyon konsa w p ap janm rate youn nan videyo m lè m poste. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, ban m kite w a intro a, n ap antre nan videyo an talè konsa. Li te fè konnen ke fanatik mwen yo ki t ap mande pou yo jwe avè m nan, mwen vin di nou m ap fè yon nouvo pwojè. Avan m ale, l ap 20 epizòd. Mwen pa renmen lè n ap di mwen rasis la. Mwen pa jwe ak lòt moun. Mwen pa bay lòt moun chans pou yo jwe. Nou vin pran chans nou pou pwojè sa. Ebyen, di wi e pa pou w nan staff la non. Se jis pou w nan yon pwojè k ap gen 20 epizòd. N ap choute l rapid, n ap jwenn pwojè sa sou chanèl mwen an. Vin pran chans nou nan 8 è AM nan maten. Ebyen fanatik yo pa t pran sa byen ditou. Tout moun te sezi, yo te etone wè Jenny Queen ki anonse yon casting aprè tout sa k ap pase ant li menm Dorothy, Melou, Stacy and Medjina. Medam sa yo soti nan gwoup Jenny Queen nan, yo pa jwe nan Fanm San Memwa ankò. Gen yon fanatik ki te fè konnen ke te kwè nou pa t ap pran moun nan staff nou an. Oh mon Dieu, mwen ri pou nou. Y ap pran yon ti kras moun epi kòb yo tou ret nan bouda yo. Oh, ou kwè se an mas li pwale nan dantis la? Sa l ap fè la? Ou kwè ou te di ou pa t ap fè casting pou kòb? Y ap dekouvri vrè vizaj nou detanzantan, bann sadik. Men KK, pa gen al aprann ankò, sa k fè nou bay manti konsa nou menm? Gade yon KK mesye oh! Fanatik yo se reyaksyon yo te fè sou sa Jenny Queen te di sou entènèt la. E sa k fè m di w sa w di, tout sa w fè sou rezo a rete sou rezo sosyo a. Kit se 20, 30, 40 an, y ap retounen vin jwenn. Yo fè konnen ke Jenny Queen te di l p ap janm fè casting pou lajan. Epi l mande tout ti malere malerèz yo anba 600 dola pou yo vin patisipe. Tèlman pèp la idyòt, tèlman yo gen foli, tèlman yo egare tou. Ou pa ka fè YouTube ou pa konn kòman pou voye kout plim. Si nou te pwofesyonèl, nou tout t ap gen YouTube pa nou pou nou fè yon seri de bagay. E tèlman n ap tann se moun ki pou voye nou anlè. Moun nan mèt pa menm konnen se moun k ap ede l. Ou ta wè l a di w, e mwen ki te fè w. Menm jan nou wè zen Dorothy la, zen Melou a, y ap di se Jenny Queen ki te fè Melou, e li k ba l piblisite, e li k sesi, e li k sela. Enben konsa y ap fè nou tou. Al nan casting nan. Gon moun ki fè konnen ke se menm moun sa yo k ap entegre jenès la al vòlè. Gwo 3000 goud pou yon casting, ah bon? Gwo 3000 goud n ap fè yon casting. Gon lòt ki te fè konnen ke, ah, gwoup la kraze vre medam. Yo kite vre, nou fè m wont wi. Mwen te gade gwoup Jenny Queen sa a kòm yon modèl. Anfen, oh, gad on vi mesye. Antouka, vi a pa bon menm, paske nan moman an la, medam yo kanpe tèt rèd. Jenny Queen dèyè fake paj yo di konsa ke si yo konnen fake paj sa yo k ap menase yo, k ap ekri yo, zen an melanje nan men mesye dam sa yo. Gon moun ki te fè konnen ke jan Jenny Craig te konn pale, mwen panse l pa t ap janm nan bagay sa wi. Staff li a te di Fedna te pran kòb timoun yo pou l te achte machin pou Lion. Sa ou vin fè la ou menm? Ou vin fè kòb Sendomeng lan? Anmwey! Jenny Crack, ou poko wè. Se pa Fedna ou t ap bare? Kounye a la, men tout bouda w deyò Jenny Queen, tout medam yo kite gwoup la epi y ap di w betiz. Men mezanmi, gen anpil moun ki toujou ap mansyone non lòt atis lè y ap bay yon referans oubyen lè y ap bay yon egzanp de yon bagay ki te pase. Nou konnen tout sa w fè sou entènèt la. Aprè 45 an depi w te di l. So si Jenny Queen te di pèp la l pa t ap janm fè casting, li pa t ap janm pran moun deyò pou jwe pwojè l, ebyen kounye a sa k pase la, casting anonse 600 dola ayisyen nan moman peyi rèd, peyi di, ebyen tout moun ki gen foli al pran chans nou nan casting Jenny Queen nan. Gon moun ki fè konnen ke bon kouraj ma belle, bon kouraj Jenny Queen. Gon lòt moun ki fè konnen ke nou bezwen fè lajan, nou pap 600 dola pou yon vye casting e moun nan ap jwe nan epizòd la, 20 epizòd sèlman, e moun nan pap nan staff la. Konprann byen pòs li a wi, li di w moun nan pap nan staff li a, pap nan gwoup li a non, sèlman w ap kòb la pou jwe 20 epizòd o anvan n al Sendomeng. Ebyen, se kòb dantis la w ap fè? Antouka, kite sa la pou l pa fè zen. Gon moun ki di, kiyès ki ka ede m konprann? Jenny Queen di li pwal aprann medsin, men li gen 25 an, li gen 3 pitit a 3 papa. Kilè li gentan chita lekòl pou l te fini? Si li kòmanse grennen yo a 14, 15 an, ann serye, manzè panse li ka vin kaka mwen. So li te fè konnen ke sou show Westerline nan, li aprann medsin, men li pat fini. E l fè konnen ke li fè timoun de 18 a 19 an nan 20 an l akouche. Li fè yon lòt, nou pa konn ki lè, ki jou, ki ane, ki mwa. Ben, ann kite sa la pou l pa fè zen, paske pèp la te deja fè analiz sou sa. Oken repons poko janm tonbe. Gon moun ki fè konnen ke li te di li prale aprann dantis Sendomeng, epi li prale fè casting. Bon, kote w gen tan pou lekòl la pitit? Fanm gamèz sa, li gen 25 an, li gen 3 timoun, li fè 2 zan enfimyè, lajan pou l ale Sendomeng, l ap sanble. Yon peyi pa bon. Pou mande 3000 goud madan, madan Izo, fanm Vilaj de Dye, pouki ou pa ale fè l nan yon lòt peyi? Nan moman an la, yon peyi plen ak strès. Se nou ki manje polis yo. Si m te Ayiti, mwen t ap kalonnen nou ak wòch, mechan. Moun ap strese nan yon peyi, epi nou menm n ap radote. Li te di fim li yo se anglè, espanyòl li pral fè yo sèlman. Gen pa fè jenès la vin sòt non. Men Jenny Queen sa mechan. Bon, mwen te kwè ou te di ou ta pwale Sendomeng. Humm, makiyaj ou yo pa vann oh. Gade yon nasyon, 3000 goud kounye a nan moman sa la. Mwen ta Ayiti la, mwen ta gen 3000 goud, se nan casting Jenny Queen mwen ta al lage l, mete cheve chè, ale manje sou tèt mwen, bann mechan. Si m gen kontak Izo, nèg Vilaj de Dye a, mwen kontakte l pou nou. Se rès mesaj lan sa. Fanatik ki t ap gade bagay sa Jenny Queen te poste al mande moun yo 3000 goud pou y ale nan yon casting ki gen 20 epizòd sèlman. E non sèlman yo p ap nan pwodiksyon, sa vle di yo p ap la pou tout tan pou yo kontinye ap jwe, pou yo ta gen ase opòtinite pou yo ta pran elan yo menm, pou yo ta vin yon moun, pou yo ta fè lajan pa yo demen. Sèlman 20 epizòd la w ap wè yo pase ladan l. Antouka, ann kite sa la pou l pa fè zen. Kite pèp la reyaji. Gon yon moun ki te fè konnen ke, epi, se strès ki fè Jenny Queen t ap radote nan show Westerline nan. Ki bò li ta prale Sendomeng aprann dantis sa? Tchuip! Li panse yo prale fè kou an kreyòl? Kòm se yon queen li ye, mande Jenny Queen kisa como estás vle di. Gen show kote l te di li prale aprann li Sendomeng yo t ap mande l èske li pale espanyòl oubyen yo fè yon ti konvèzasyon avè l. Queen nan t ap tonbe, Jenny Queen kite m an repo. Humm antouka mezanmi se reyaksyon fanatik yo sa aprè Jenny Queen fin anonse li menm li pwale bezwen yon gwo casting avan menm l ale Sendomeng. E Christie nou menm nou konnen se yon lòt aktris kote Jenny Queen te di anh li pa nan sèk manzè, Christie te deside epapiye ti bout bagay sa kote Jenny Queen te poste casting nan, ebyen Christie te epapiye. Fanatik yo pat pran sa bèl ditou, yo te pran Christie yo pann li tèt anba yo fè sa yo vle avèk li yo di l sanwont e li pa gen nen nan figi l. Antouka kite sa la pou l pa fè zen. Gon fanatik ki te fè konnen ke bon! Kilè n ap sispann kriye? Bann sousi! Nou pa gen okipasyon? Nou fout nan yon peyi de grenn goch keke. Humm. Lòt la fout nwi nou, n ap anmède l, fout voye 4 ba nou, depi nou lage yon bagay, nou tankou dan devan ap vin djèdjè, Oh sesi se lotbò ki fè nou konsa antouka kite sa la poul pa fè zen son fanatik Jenny Queen ki te fè konnen ke Jenny Queen lage yon bagay Strong lage yon bagay rès moun yo ap vin djèdjè pale anpil sou dosye a e Jenny Queen te pwomèt li pa tap fè casting e se sak fè pèp la ap pale anpil konsa pèp la se yo menm ki swiv Jenny Queen se yo menm ki gadel ki fè Jenny Queen ka gen moun kap gadel ebyen tout sal pote ba yo tout sal di yo yo kenbel yo serel pou li nan achiv. Gon moun ki fè konnen ke, bon, sa k fè nou memwa konsa? Mwen konnen se dantis ou pral aprann. Epi ou di w ap fè casting, se kòb pou w te ale Sendomeng nan ou te bezwen fè. Ah, kounya m konprann ou. Gon lòt ki te fè konnen ke si m te Pòtoprens mwen menm, pou m te wè Queen nan, mwen t ap ale jwe nan bagay sa. Ebyen se sèlman 20 epizòd nan 2 pwojè a gen ladan l. So tout moun ki egare, ki enbesil, al bay 600 dola pou jwe nan yon pwojè 20 epizòd, tandiske w te ka kenbe 600 dola sa achte yon telefòn tou, achte yon bagay, achte yon limyè, fè yon seri de bagay, mete Mete valè nan tèt ou tou, di wi ou ka fè l. Tout moun ki vin sou rezo sosyo a ou wè ki vin plen follower. E pa konsa non yo te ye. Yo te kòmanse avèk 1 follower, 2, 3, 4, epi yo monte. Manyen aprann travay avèk tèt nou tou dèfwa. Nou on ti jan tèt mare. N ap goumen, o nou p ap bay 600 dola. Ebyen pran 600 dola a, kisa w ap fè avè l? Achte yon telefòn, fè yon seri de bagay, pran plim ou, panse ak lavi pa w demen pou w kapab ap touche kòb pa w pou w ap travay avèk tèt ou tou. Gon yon moun ki te fè konnen ke sa m pa konprann. Y ap joure Jenny Queen pou Strong, di l pa t pou pran l nan men Fedna. Pandan ke y ap di Strong figi di sa pa pou Fedna. Te fè l finalman, se fanatik yo ki vle pou Strong plimen yo. Lapè. Antouka, mezanmi afè fanatik vle pou Strong plimen l lan, nou better be quiet avèk koze sans nou an paske e pa tout moun ki renmen kenenpòt moun ok. Jenny Queen ka renmen Strong, Fedna, Fednaelle te ka renmen Strong, men e pa tout moun ki wè Strong k ap damou Strong. Nou sans, gen de bagay nou di nou vin sans sou rezo sosyo a. Antouka mezanmi se la m ap mete fen avèk videyo a. Bay opinyon pa nou sou dosye casting sa a, e pèp la pa pran l byen ditou. Menm Strong te pataje l, yo te pati avèk yon bò Strong, Jenny Queen ankò pataje l, yo pati avèk yon bò yo. Men, kanmenm, l ap jwenn moun k ale nan casting nan kanmenm, paske gen moun ki pral chèche 600 dola kit si e mande yo mande l, oubyen si se yon nèg yo plime ki ba yo l nan aswè, yo still prale nan casting nan pou yo jwe nan 20 epizòd la, sa rele foli. Bye, se la m ap mete fen avèk videyo a, pa bliye ou menm ki poko abòne avèk lòt channel mwen yo, kisa w ap tann pou abòne. M ap envite w kounya, klike sou Doudoune Life, Pretty Doun Style, channel sa yo pa gen aktyalite sou yo. E si w renmen aktyalite, rete sou channel sa, abòne avèk channel Team Doudoune. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Enjoy!